Agrikilti. Agwonòm nan genyen pou li plante. Agwonòm nan gen pou li prepare tè oubyen prepare semans oubyen angrè pou l mete, pou l fè gen bèl rekòt. E gen yon pakèt lòt bagay ankò. Agwonòm nan tou gen pou l ankouraje moun plante. Agwonòm nan gen pou li fè fòmasyon pou agrikiltè yo. Lè n di agrikiltè, nou pale de peyizan, moun ki nan agrikilti k ap travay latè yo. Donk, agwonòm nan se wòl li sa. Sa vle di kisa? Agwonòm nan pa rezime sèlman avèk plante mayi, plante pwa, plante patat. Sa vle di, agwonòm nan gen yon pakèt bagay ke li kapab ede nou konnen. E sèl mwayen tou pou nou konn tout bagay sa yo, ebyen, se lè agwonòm nan kapab ede nou konnen yo. Donk, nou pral fè yon ti pakou la nan yon jaden, kote ke jaden an li se yon jaden ki an plèn fòm, e mwen pral montre nou kòman jaden an fè rive nan nivo li ye la. E m kwè chak grenn moun la, lè l rive lakay li, oubyen si l genyen posiblite, li ka toujou plante yon pye flè, oubyen li ka ankouraje paran l plante yon pye bannann, oubyen yon pye mayi, oubyen li menm tou, si gen posiblite, li menm tou kapab plante flè a, oubyen kapab fè jaden li tèt pa l, depi lè l gen opòtinite pou sa. Deux par deux. Allez. Deux par deux. Deux par deux. Pa fè dezòd, pran san nou la gon kandelab, kanpe la. Ok. Vini. Pa manyen dlo a. Pran san nou. Pran san nou. Yo kontan. Lè Vania vin nan jaden. Ou al benyen nan pisin? Ou al benyen nan pisin? Ok. Tout moun la? Talè a m t ap pale nou de anviwònman. Silans, silans, silans. M poko montre nou anyen. Ok, ok. Pa manyen non. Kisa sa ye? Sa se kisa li ye? Basen. Ok, sa se yon basen. Talè a m te di nou, sèl mwayen pou w byen kanpe, se lè ou manje, ou bwè, ou mete rad sou ou, lè sa w ap anfòm. Ebyen, basen sa nou wè la, si n ap gade anviwònman sa, kisa nou wè la? Nou wè? Tande. Tande. Nou wè genyen. Ann ale. Sa sa ye? Sa son? Sa se maskreti. Ou wè kòman l bèl? Wi. Ok. E sa? Bannann. Nou wè kòman l bèl? Wi. Vwala. E sa? Sa se manyòk. Li vrèman bèl, pa vre? Wi. Daprè pou nou, daprè pou nou, èske tout jaden yo se konsa yo ye nan peyi a? Non. Sa k fè yo pa konsa? Hein? Yo pa jwenn dlo. Yo pa jwenn dlo. Sa vle di, lè jaden an pa jwenn dlo pou yo wouze li, ebyen, jaden an l ap toujou L ap toujou mò, l ap toujou an dekadans. Kòmsi jaden an p ap bay rezilta vrèman. Jan ke m t ap pale talè a de mayi a, de pwa, de bannann, de manyòk sa nou wè la, nou wè kòman l pre, se paske mèt li fè yon basen, ki sa l fè? Li wouze yo. E si n ap gade la tou, n ap wè tiyo pase nan tout jaden an la. Sa vle di se kiraj mèt jaden an fè pou ke li fè dlo a e nan tout jaden nèt dwe genyen dlo k ap vide ladan l. N ap kontinye vizite ankò pou montre nou kote ke nou genyen bèl kann tou anba jaden an. Nou ta renmen wè sa? Wi! Ebyen ann ale. Pa fè dezòd. Pran san nou. Sa sa ye? Kalalou. Sa se yon pye kalalou. Kalalou. Nou wè kòman l bèl? Wi. Nou wè gwosè grenn kalalou yo? Wi. Sa k fè yo gwosè sa? Yo jwenn dlo. Se paske yo jwenn dlo, mèt yo wouze yo. M pral montre nou ankò bèl pye papay. Ou ta kontan wè pye papay yo? Wi. Ebyen, ok. N ap konte avanse. Nou wè kann yo?